N ap salye tout zanmi nou ki sou rezo sosyo yo, zanmi ki sou Facebook, Twitter, LinkedIn, avèk tout lòt platfòm yo. Ankò avèk ou, non mwen se Lesly Cangé. Jodi an mwen vini jis pou m pote yon mizajou sou kesyon pwogram Four Corners Alliance Group la. E kòm nou konnen deja, atravè post ke n ap distribye tout lajounen sou platfòm sa yo, Four Corners Alliance Group se yon pwogram dedikasyon finansyè ki ba w posiblite kote w kapab non sèlman edike tèt ou lan domèn finans, li vini avèk potansyèl kote ke apati de yon envestisman de 18 dola yon grenn fwa, ou kapab konplètman chanje kondisyon ekonomik ou. E sa, anpil nan frè nou yo gen difikilte pou yo aksepte l. Jodi a nou pa vini pou nou fè yon long prezantasyon. Nou sèlman vle pataje avèk ou rezilta ke kèlke manm nan ekip nou ap jwi jodi a atravè yon envestisman de 18 dola yon sèl fwa. An nou pran ka manm sa a ki anrejistre avèk Four Corners, sa se sit wèb li. E sou paj sa a, Four Corners anrejistre ke moun sa a genyen an rezèv 2258 dola 17 santim. Sa se kantite lajan ke moun sa a genyen an rezèv nan kont li, nan kont Four Corners li. Si w gade pi ba sou kote dwat lan, nan All Time Commission, sa se komisyon ke moun sa a jenere pandan l nan pwogram nan. E sa gen sèlman 6 mwa ke moun nan envesti 18 dola a, atravè travay ke n ap pwodui an ekip, moun sa a deja jenere 50 472 dola nan Four Corners. Sa se kòb ke moun sa a touche deja. Ok. Sa montre, sa pwouve ke envestisman 18 dola sa a kapab pwodui rezilta. Li sifi ke w gen yon ekip danble k ap travay avèk ou. E se sa Legacy 509 reprezante. So, n ap ankouraje w, si w ap gade videyo sa a, epi w gen fanmi w ki gen difikilte ann Ayiti, nou ta mande pou w non sèlman envesti 18 dola sa a pou tèt ou, men nou ta renmen w chwazi 4 nan fanmi sa yo ke w gen k ap viv ann Ayiti an pou w envesti 18 dola pou chak. Pou ba yo posiblite pou yo kapab chanje kondisyon ekonomik. Jodi an, pèp nou ann Ayiti ap travèse yon moman trè difisil. Pèp nou an nan dyaspora, anpil nan yo gon fiti devan yo ki ensèten. M ap mande w pou bay tèt ou yon ti chans, bay fanmi w k ap viv ann Ayiti yon ti chans, bay Ayiti yon ti chans, pou nou tout kapab patisipe nan eksplozyon ekonomik sa a. Pou tout enfòmasyon, kontakte nou nan 704 491 9010 oubyen vizite sit wèb nou nan legacy509.com, www.legacy509.com. Mèsi.